rekonèt oubyen w konnen kilès k al dèyè madan Maniga, e moun sa k al dèyè madan Maniga se yon moun ki nan kabinè Ariel, se sa? Egzakteman. Kiyès li ye? Sa vle di Romanes, malgre bòn volonte madan Maniga te ka genyen, malgre l ta genyen sètèn onètete lakay li, malgre se yon moun ki entèg, men gen de woulo w ap antre, ou p ap ka sòti. Romanes, se pou moun yo konnen se rezilta sa yo. M pa konn si w ap tande m, Romanes. Avèk atansyon, senatè. Se pou moun yo konnen se menm mèt, se menm jwèt mèt dam sa yo. Anpil fwa ki ban nou rezilta eleksyon pike kole yo. Se menm atitid sa yo ki ban nou rezilta politik sa a ke n ap viv anndan peyi an e ki gon konsekans sou lavi sosyal, lavi ekonomik sitwayen yo e ki mete nou nan yon dezas ekonomik, yon dezas politik e menm yon dezas kiltirèl. Yo, eskize m, jodi a Romanes, ou te ka di moun sa yo k ap pran desizyon, nou pitit Desalin yo, nan ki chita nou pral fè avèk yon seri de moun nou konnen byen ajanda yo. Senatè, ou konn kijan m te ka vle n ale. Ou wè jan m vle n ale la, m vle n ale kòrèk la, men m pa vle kite enfòmasyon pase, m pa vle ou ban m moso enfòmasyon. Se yon moun ki nan kabinè Ariel k al dèyè madan Maniga, moun sa tou l te kandida anba banyè RDNP. Non an sèlman m rete. Ki, kouman l rele? Radio Mega. M pa bezwen fè polemik, men tout moun konnen ki moun ki te kandida o Sena nan depatman Lwès lan e ki nan kabinè Ariel Henry. E jodi an, se menm moun sa a, se yon moun ki dezòd, k ap fè dega. E mwen menm ki konprann dega k ap fèt yo, kisa w pral fè avèk yon Ariel Henry ki deja kraze yon peyi? Kounye a, ou pral koabite nan deriv li yo. Ah ok, mwen de kiyès w ap pale? Andalaf? Non, m pa rantre la, m pa pral site non, men m pa vle fè on. Wi, men si RDNP pa t gen plizyè kandida, si l te gen plizyè kandida, m ka nwaye, ou konprann? Si l te gen plizyè kandida pou senatè nan Lwès la, m ka nwaye, men si s on sèl senatè, m panse tout moun ap konnen. Men nan kounye a ou menm w ap pi kòrèk ou menm, piske se ou k ap bay enfòmasyon an, pou di wi se entèl, non se pa entèl, epi on avance. Radio Mega. Ki moun ki pa konnen Ariel Henry, ki moun ki nan kabinè l, epi k ap fè dega, e kounye a ki, se vre l pa nan ADNP. Paske mwen menm, fò m di w byen, m respekte militan ADNP yo, dayè se moun ki onèt, ou wè lè epòk eleksyon, yo gade pwogram nou an, w ap wè majorite nan yo te vin pote solidarite ban nou. Ebyen, jodi a, pandan m gen respè pou yo, m gen respè pou Madanm Maniga, men fò m di, men kisa k ap fèt. Pandansetan, Madanm Maniga gen dwa antre nan dosye sa, li pa menm konnen nan kisa l antre non. Men nou menm fò n avize l pou n di men nan kisa l ap antre. Kidonk, se yon machin ki monte, Ariel Henry pa gen pòt de sòti, l ap jere 7 fevriye l, li pa wè kouman l pral pase 7 fevriye, ebyen l bezwen kalme moun, li chèche yon Madanm Maniga ki gen sètèn onètete, yon moun anpil sitwayen ayisyen renmen, epi l pran tou yon pastè ki sòti anndan legliz, yon pastè ke moun respekte, m vle pale de pastè Calix, ki gen yon moun ki gen yon bèl pase nan peyi an, pou kalme pèp ayisyen an. Epi tou, li fè yon moun sektè ekonomik lan pou rasire laboujwazi. Nou menm, nou konprann sa. Tout sa yo se bobin. An en mo, nou pran bagay sa a, nou lage l nan poubèl. E wè, aprè nou fin lanse, nou di nou pa dakò avèk bagay la, nou lage l nan poubèl. Men entènasyonal la pa ipokrit. Yo di yo menm tou, wi, yo tande moun kòmanse pale mal, moun kòmanse anonse 2 janvye a pral gen mobilizasyon, yo di Ariel, al korije kaye yo. Al korije kaye yo. Ebyen, nou di tout moun, toutan yo pa vle tande rezon. Mwen moun sa yo, se pa gad moun rasis yo ye. M sonje, Desalin fè revolisyon an, men pou bwaye avèk Petyon, olye yo rekonèt revolisyon an, men lefètke yo di Desalin se t on esklav, se on nèg gwo zòtèy, olye yo pran revolisyon Desalin fè an pou yo avanse avè l pou peyi an soti nan sa l te ye an, yo prefere al peye Lafrans lajan pou yo pran yon lòt endepandans. Moun sa yo se rasis, si yo estime pèp la kanpe, pèp la mobilize, e pèp ayisyen an, se yon gran pèp jodi an. Se yon pèp jodi an ki voye anpil mesaj bay moun wi. Se yon pèp ki di li gen dimansyon, li konprann anpil bagay. Ou pa ka fè nenpòt ki bagay jodi an. Olye ke yo tande pèp lan, yo prefere fè ti bagay an kachèt, ti bagay an kote, alòske nou menm, toutan yo pa tande rezon, nou p ap kanpe. E sèt fwa si, se pa tip de moun sa yo ki pou fin chèche solisyon pou nou. Eleksyon nan peyi a, Ariel Henry pa gen dwa ladan l. Nou, nou bezwen yon tranzisyon, yon tranzisyon ki kòmanse poze jalon pou yon lòt Ayiti, yon tranzisyon ki kapab mete tout moun an konfyans, òganize eleksyon, mwen yon seri de dosye ki vrèman vital pou peyi an, e pou n avanse vè lavan. Men se pa tip moun sa yo ki fin mete nou nan sa n ye la, kounye a k ap vin lave tèt yo pou vin di y ap ban nou solisyon. Ke Ariel Henry, ke mesye sektè ekonomik yo, ke entènasyonal lan, sa y ap fè yo, se pa sa nou vle nou menm. Kisa n te di? Nou te di 1, se ba moun yo dola yo lè dola vini pou yo. 2, se bese dola mwens ke 100 goud. 3, mete gaz nan ponp yo e desann, bay gaz la 250 goud. 4, bay sekirite nan peyi a. 5, depa Ariel Henry pou n kapab jwenn yon solisyon pou Ayiti. Men lè se sa y ap fè, ti pas kout, ban nou ti pran sanksyon kontre moun yo di ki t ap travay pou yo, yo denonse yo. Sa yo se bobin. Nou menm, nou pral kontinye leve kanpe apati le 2 janvye k ap vini la a. Le 6, n ap kwaze Nò avèk Gran Sid, epi aprè pou n al monte katye jeneral nou o nivo Lwès, o nivo Pòtoprens, e kanmarad nan Lwès yo tou, yo gen tan prepare yo pou nou kanpe. M ap di pèp la yon bagay. M tande gen moun k ap di, depi 4 mwa nou kanpe, rezilta poko jwenn. Bon, m tou pale avè nou, pèp ayisyen. Pa bliye, seremoni Bwa Kayiman an, ki dat ke l te fèt? Ki dat ke l te fèt? 13, 14 out 1791. Pa bliye! Pa bliye non! Pa bliye! Pa bliye sa k te fèt 18 novanm! Pa bliye tan esklav yo te pran pou yo te libere tèt yo. Jodi an, moun ki pèdi, se moun ki kanpe. M te di peyi an, m te gentan wè nou pral mennen yon batay long. M te di nou pa kanpe. Nou poko vle eleksyon nan peyi sa a. Nou vle ke Ariel pati, ke loksidan nou pa mande l èd, men pou l respekte nou, pou l kite nou pran liy peyi nou, e nou pa mande sektè ekonomik nan tou pou l mete ti nòt deyò pou kòmkwa dire se bon moun yo ye, yo pral ede nou. Nou pa mande yo sa. Nou mande yo bay Ayisyen chans pou nou pran desten nou an men. E sèt fwa si, si yo pa kite nou pran desten nou, n ap fòse yo aksepte pèp ayisyen an k ap pran desten l jodi a. Se sa k fè, maten an, sou antèn Radyo Mega, nou pran lapawòl pou n di tout moun, pou n di tout moun atansyon, lemonn asou pèp ayisyen jodi a. Yon pèp ayisyen yo te konnen ki t ap al vann tèt yo anpil fwa avèk fo dirijan. Yon pèp ayisyen anpil fwa gen depi lajan tonbe, manje tonbe gen kèk moun ki kanpe. Sèt fwa si lajan tonbe, manje tonbe, moun yo kanpe pandan 4 mwa y ap goumen, y ap revandike dwa yo. E sèt fwa si nou te wè anpil moun klas mwayèn ki te antre nan mouvman an, nou di yo konpliman. Nou di moun ki nan geto yo, militan nan tout kat kwen peyi an, ranmase desten nou. Moun ki aletranje, se pou m di nou, yon sistèm ki la depi plis pase 200 zan, ou pa ka kraze l nan yon mwa. Yon sistèm, jodi a nou sere yon eto sou tèt yo. Tèlman eto a sere avèk leve kanpe sa a, yo menm mande twoup etranje vin delivre yo. Nou pa ka fè bak, nou sou bòn vwa pèp ayisyen. Se vre, revandikasyon nou yo poko satisfè nan tout entegralite yo. Men se pou n konnen, lefètke nou kanpe, pa gen chwa, yo oblije tande rezon. E si yo pa vle tande rezon, n ap anonse yo sou antèn Radyo Mega. Sivilizasyon konn disparèt. Tande byen wi loksidan. Tande byen wi loksidan. Sivilizasyon konn disparèt. Pou se pèp ayisyen an pa tande l, agase l avèk yon seri de vye desizyon n ap pran. Olye nou tande rezon, n ap pran yon seri de desizyon po bannann. Nou menm, nou di peyi an, nou pa gen dwa kanpe. Tout moun mare senti nou. M konnen anpil fwa nou soufri de sa. M konnen anpil fwa nou gen anpil malèz. Men m ap di nou sa, pèp ayisyen, nou gen de chwa. Oubyen yo tiye nou ak grangou, oubyen yo tiye nou avèk ensekirite, oubyen nou kanpe jiskaske Ayiti libere. Trè byen. Leve kanpe sa ki pral fèt la. N ap pral anpeche mesye boujwa yo dòmi. Nou pral anpeche vakabon ki nan gouvènman dòmi. E jiskaske nou pran rezon kòm bousòl nou, pou yo kapab tande nou. Sinon, nou kite moun sa yo kontinye monte dola sou nou, kontinye mete lajan sou tèt nou, lè y ap bay ti kòb, epi kounye a pou ti kòb la, gen moun k ap vin achte militan yo. N ap di militan yo, atansyon, yo fè nou sa deja, men sèt fwa si, m wè nou koyeran. M ap kontinye mande nou rete nan koyerans nou, n ap kontinye mande klas mwayèn nan kontinye ede nou leve kanpe, n ap kontinye mande dyaspora a kontinye sipòte pèp ayisyen an, n ap kontinye mande ke fanm, ke gason, ke tout kouch moun anndan sosyete an, ke tout kouch moun, ke l etidyan, ke l chofè taksi moto, ke l elèv lekòl, ouvriye, peyizan, moun nan tout kat kwen se nan tout kat kwen peyi an, kèlkanswa moun ou ye an, kèlkanswa relijyon w, m pa bezwen konnen si w batis, si w bòkò, si w advantis, nou pa bezwen konnen, kèlkanswa moun nan, se pou n konnen jodi an, pa gen lechwa pou nou. Imajine w Romanes, yon polisye, yon polisye ki rete nan zòn Kafoufèy, ki pral mennen pitit li nan zòn kote ti seminè ye an, anndan lekòl sa a. Polisye sa a ki gen yon ti RAV4, pou l mete 7 galon gazolin pa semèn, pou mwen l ap mete 28 galon gazolin, en, ki pral peye galon gazolin, swa 300, 400 dola. Lè polisye sa a fin mennen timoun nan lekòl, pou l bay manje lematen, pou l bay manje lè l sòti lekòl, e lè timoun nan lekòl la tou, fò w bay yon 200 goud, yon 300 goud. M ap mande, jodi an, a ki tit polisye sa a k ap travay swa 25 mil goud, 30 mil goud, e ki pral depanse sèlman pou gaz, plis ke 20 mil goud nan 30 mil goud lan? A ki sa moun sa pral viv pou l peye kay, pou l achte epis, pou l achte manje? Bagay yo anpil. Èske moun yo pa wè nan ki sa nou ye la? Bagay yo anpil, senatè. M pral gade sa avèk ou. Men pandan w ap pale de dola, gon apwòch m bezwen gade avè w. M raple m Ariel te pati la, yo te di se des investisseurs l al rankontre laba. Menm si e te mantò yo t ap ba nou, men de tout fason, li te pati. Men m vle gade de envestisè ayisyen ki laba, ki vle vin envesti ann Ayiti, swa BRH, swa ministè finans gen de dokiman pou yo ba yo, y ap bare yo. Kouman w panse dola ka antre isit pandan ke n ap mande dola a, alòske moun ki gen kontwòl dola yo tou se yo k met moun nan BRH, se yo k met moun nan ministè finans, se yo k vle bare de Ayisyen ki kapab fè dola antre nan peyi a? Radio Mega. Ekoute Romanes, nan tan lontan, apre revolisyon an, sa k te richès pou moun se te tè. Tè se li k te richès pou moun apre revolisyon an. Li tèlman te richès pou moun, Desalin mouri pou yonn nan bagay sa yo. Te gon epòk, se te kafe, se te pip, se te sik ki te richès pou nou. Yo disparèt yo. Te gon epòk, se te yon kochon kreyòl ki te richès pou nou, yo disparèt li. Moun Latibonit kanpe, yo di w diri a se richès pou yo, yo disparèt diri a. Ebyen, se richès yo pa vle kite nan men nou menm. Jodi a yo estime ke depi gen dola, moun klas mwayèn yo pral fè biznis. Alòske, moun ki kontwole ekonomi an, moun ki gen monopòl lan, yo pa Ayisyen. Se moun ki an tranzit. Yo di nou menm ti nèg ki se vrè Ayisyen, kon w lòtbò, kon w isi, ou pa gen dwa fè biznis, men w ka gen, ou ka detayan. Malerezman, lè dyaspora antre, premye sa yo fè, yo gen moun nan imigrasyon pou yo di men tèl dyaspora antre. Dezyèmman, yo fè ministè komès bare yo. Yo fè DGI bare yo. E si gen nan yo ki vin ak lajan, yo pa ka kenbe lajan lakay yo. Y al depoze lajan an oubyen nan Unibank, oubyen nan Banque de l'Union Haïtienne, oubyen nan Socabank, e èske Socabank pa la? Oubyen nan Bank Nationale de Crédit, oubyen Capital Bank, oubyen Banque Populaire Haïtienne. E sa ki fè nou mal la, Bank Santral ki gen vakabon ladan, yo kosyone bagay sa a. Ebyen sa yo fè, yo kenbe dola moun yo. Lontan lontan yo pa t kenbe dola a. Yo te fè l pi terib toujou. Lè ou menm ou depoze dola a, w al chèche nan dola a, oubyen yo kidnape w, oubyen yo tiye w, oubyen yo fizye w. Yo pran, lè sa a, fanmi ou, pou l jwenn ti kras nan lajan sa a, l ap pase dizan l ap monte desann. Yo gentan pran lajan sa a, y ap fè biznis avè l. Se avèk lajan sa a, Yo enpòte bato diri, bato farin. Kounye a yo modènize l. Kounye a vin bon. Dola p ap touche men malere ankò. Si w gen dola a, lè ke ou genyen l, menm si w gen 100 000 dola labank, ou pral achte stòk pou renouvle machandiz ke w bezwen pou kenbe mache a, ebyen, yo di w pa gen siyal, yo di w pa gen siyal, oubyen tou, sa yo fè, yo kenbe dola a, menm si w gen 100 000 dola, yo ba w sèlman 1000 dola, menm si w bezwen 50 000 dola oubyen ou bezwen 10 000 dola nan tout lajan w gen nan bank lan. Sa vle di, se fini y ap fini avèk nou. Men erezman, pèp ayisyen konprann sa jodi a. Egare yo, m pa ta dwe di sa non, m ap di kanmenm, enbesil yo, olye yo wè pèp la dekouvri bagay la, pou yo fè mea culpa, pou yo lache bagay la, yo kanpe, y ap fè rezistans. Epi w wè moun sa yo, y ap pèdi sak, y ap pèdi krab. Nou te ka fè sa, mesye bank yo. Eskize m si m ap di l pa angaje ni Radyo Mega, ni Romanes. Mesye bank yo, nou te ka fè sa wi. Nou te ka fè sa 10 an, 20 an de sela nou te ka fè l. Jodi a, yon pèp ki eklere, yon pèp ki konprann sistèm nan, atravè yon diskou n ap pote, tout moun enpregne de diskou nou an, ebyen, pèp la sezi bagay la, ou wè pèp la, lè m pale pou n fèmen bank, yo di yon lòt bagay ki pi grav toujou. Ebyen, otomatikman, yo pa vle negosye, yo pa vle tande rezon, ebyen, y ap pèdi sak, y ap pèdi krab. Se sa k fè ou wè jodi a, mesye bank yo, yo prefere di Ariel Henry al chèche twoup pou vin pwoteje nou, pou n kenbe avantaj kredi an, pou n kenbe avantaj bank yo. E dayè, Romanes, m ap di yon mo ki fò la wi, se pa bank non nou rele yo, nou rele yo pòtfèy. E pa bank non, nou rele yo pòtfèy. Paran yo, zanmi nou yo, chèche konprann byen. Lè m di se pa bank, se pòtfèy. N a gentan wè. Paske mesye sa yo, se pa yon bank yo mete pou ede pèp, pou bay kredi, pou ede ekonomi avanse, pou envesti anndan peyi a. E pa sa non. Se sikilasyon y ap fè nan dola, epi yo pran lajan nou tout, yo kenbe l, epi y ap achte diri, farin pou yo revann nou. Lè n al chèche goud nou labank, yo di nou pa gen siyal. Men se lontan yo te ka fè nou sa, Romanes. Men lè kounye a, senatè. Nou klè, yo pa ka repete bagay sa yo. Tan pou yo fè nou sa, n ap vire peyi a tèt anba. Oubyen Ayiti, li paradi pou nou tout, olye l paradi pou 5 pousan moun, epi 95 pousan moun nan lanfè. Nou p ap dakò bagay sa jodi a. Trè byen. Men nan kounye a, devan sa, bank lan, nèg ki gen kontwòl dola, nou pral fini wi. Moun ki gen kontwòl dola a, se li ki gen kontwòl gaz la tou. Se yo k ap moute gaz la, ou sot di l la, galon gaz la ap vann 1500 goud, 2000 goud. Non sèlman dan le nò, men li konsa tou Pòtoprens. Li atè a la konsa tou. Men nan kounye a, se Ricardin Saint Jean, minis komès ki te di, pito n achte gaz la 1500 oubyen 570 goud nan ponp yo pou l ka disponib. Li pa fè 3 semèn disponib, pa gen gaz ankò. E enfòmasyon di, se nèg ki nan sektè prive ki swete fè plis benefis sou sa yo fè toujou. Men nan kouman nou ka rekipere batay ou pral lanse la an janvye a, ou panse l ap reponn pa rapò avèk sa k gen deja konpwomi k ap chèche e nèg ki swa dèyè dyòb, nèg ki krake ekonomikman, ki bezwen refè yo an sante ekonomik e divèjans dide ki gen la a? Radio Mega. Ban m tou di moun k ap plede chita avèk Ariel yo, ban m di yon bagay. Depi nou wè pitit Desalin pa yon bagay, pèp ayisyen, nou pa bezwen enkyete nou, li p ap ka pase. M ap di maten an. Depi nou wè pitit Desalin pa yon bagay, pèp ayisyen, li p ap ka pase. E nou pa pral rantre tou nan nenpòt bagay al fè konpwomi avèk dyab, nou p ap fè l, pèp ayisyen. Pèp ayisyen tande byen, Romanes gon pwen mwayen la ki enpòtan, ban m esplike pèp la li pou yo konprann. Ou wè, ou kòm jounalis, ou fè analiz lan, mwen menm kòm lidè politik, yon lidè de goch, ban m ba moun yo reyalite a. Romanes, pèp la tande byen wi. An 1998, genyen Frè Joseph ki te minis finans. E lè sa a, Fritz Jean te gouvènè Bank Santral. Yo pran dola, y al lage anndan yon bank ki te fenk fèt, ki rele Unibank. E w ap gade Unibank, li te lye a yon sektè politik. Pa kouri non, Manès. Fò w tande bagay la byen maten pou w wè nan kisa nou ye. M ap tande w, senatè. Lè Tèt Kale vin monte, Tèt Kale, gade, menm Unibank la ki gen kontwòl dola a, ou konn sa k yo bay dola a? Yo fè Unibank tou antre nan kesyon gaz lan, Atravè Dinesa oubyen Dina, ok, Dinesa, se Dinesa. W ap pale de kisa? Yon ponp oubyen yon gaz, e yon bank? E konpayi gaz. Ah, Dinasa. Dinasa. Mèsi, mèsi bokou. Kounye a, tande byen wi, Romanes. Tèt Kale vini. Tèt Kale mande negosyasyon. Tèt Kale di, sektè politik sa a, ou pa ka pran toulede pou ou. Oubyen ou pran dola a, oubyen ou pran gaz lan. Tande byen wi, Romanes. Pèp la tande byen wi. Kounye a, Unibank avèk yon pati entènasyonal lan ki eseye konvenk Unibank. Unibank lache petwòl lan, men l kenbe dola a. Konprann byen wi, lè moun yo konnen byen sa k ap pase la. Kapital Bank, li lye a Tèt Kale. M konnen moun sa yo pral rayi m, men fò peyi a konn bagay sa yo. Kapital Bank, li lye a Tèt Kale. Kapital Bank vini, li pran gaz, li pran gaz lan. E w ap wè, katye, pa gen stasyon ki soti anndan Dinasa ankò. Dinasa te finanse Total, e Nasyonal. Ou wè gen kèk tan, ou pa wè ponp Nasyonal oubyen ponp Total fèt nan peyi an. M pa konn si w wè sa. W ap wè se DNC. W ap wè se Go. W ap wè kiyès ankò, kiyès ankò? Se yo. Sa vle di, kounye a, Capital Bank li menm tou l kreye yon konpayi menm jan tankou a Dinasa. Kòm Capital Bank pa ka pran kòb lan dirèk, w al negosye avèk konpayi Capital Bank kreye an, se li ki enplante stasyon gaz yo nan peyi an, w ap wè majorite stasyon gaz sa yo se pou moun Tèt Kale. Men atansyon, gen moun tou klas mwayèn ki pa nan politik podyab, ki yo menm tou fè envestisman avèk Capital Bank. Ebyen jodi a, lè Capital, lè Unibank wè li pèdi gaz la, li di bon m konn sa m pral fè wi, m pral pete dèyè Capital Bank ake dola paske dola nan men m ye. Kounye a vin gon konpetisyon nan peyi a pou dola a. Gon sektè ekonomik tou ki wè genyen moun klas mwayèn ki pral Panama, lè y achte Panama, yo vin fè konpetisyon avèk laboujwazi o nivo mache tèt bèf, o nivo mache Ipolit, o nivo mache Taba. Kisa laboujwazi fè? Yo voye brile machandiz sa yo lè yo vini. Malgre sa, moun klas mwayèn yo reziste kanmenm. Ebyen kounye a, yo di w pa ka vwayaje avèk plis ke 10 000 dola pou ale Panama. E kounye a, yo bloke moun yo. Malgre sa, yo wè moun klas mwayèn yo kenbe kanmenm. Ebyen kisa yo di kounye a? Bon yo di se dola yo gen, n ap retire dola yo nan men yo. Se sa ki gen sou mache a la wi. Dekapitalize, dekapitalize klas mwayèn nan. Kidonk, Romanes, otomatikman ou fò ekonomikman. Otomatikman se ou ki gen mache a. Otomatikman se ou ki gen dola a. Rapid tou, ou gen kontwòl politik lan. Se ou ki pral finanse depite. Se ou ki pral achte depite. Se ou ki pral finanse senatè. Se ou ki pral mete prezidan atravè bato di, bato tòl, atravè depakat. Sa vle di, yo kontwole tout aspè ekonomik politik lan, epi nou menm, yo kite ranje kawotchou pou nou. Nou menm, yo kite manje tè pou nou. Ebyen, sèt fwa si, Romanes, Moïse Michel sèmante. Yo te ka fè nou sa lontan lontan yo. Jodi a, gen pitit pèp la, gen pitit peyi a, anpil nan nou, nou deside e nou di nou bay tèt nou misyon. Yo pa ka kontinye fè peyi a sa. Se pou yo tande rezon. Nou pa pral kouri dèyè yo. Moïse Jean Charles pa yon zenofòb non. Se tankou menm bagay ki te nan koloni, kolon yo, epi ou jwenn esklav a talan, esklav domèstik yo, ki o sèvis kolon yo, anfas esklav dè chan yo, esklav gwo zòtèy yo. E jodi a nou rekonèt, si nou menm nou plis, se vre yo itilize kèk grenn jounalis Romanes pou destabilize nou, atake nou. Se vre yo itilize kèk ti grenn militan bay ti kòb atake nou. Men majorite peyi a, yo konprann nan kisa nou ye. Ou te ka fè nou sa Clinton nan tan pase. Ou te ka fè nou sa Unibank Sogebank. Ou te ka fè nou sa Bank Santral. Ou te ka fè nou sa nan tan pase yo. Jodi a pa ka fè nou sa paske nou konprann bagay la. Trè byen. Si nou konprann bagay la, si nou konprann bagay la, a kontinye kenbe nou. E m ap repete l pou nou, bann egare. Lè yon vwazinay vòlè yon poul, l ap plimen poul la, li pa rele, li mèt kontinye vòlè poul. Men lè jij vòlè yon poul, poul la rele, li pa lage plan, y ap bare l kòm vòlè. Mèsi bokou, senatè. Mèsi anpil. Lè a rive sou mwen, m oblije ale. M te kontan fè ti pale sa avèk ou, senatè Moïse. Mèsi bokou. Bon, m panse Nwèl la pase deja. Bòn ane, m swete nouvèl an l pote siksè pou ou e pote siksè pou pèp ayisyen an. Donk, la batay se pou 2 janvye. Mèsi bokou. Mèsi bokou, Manès. Se sa k m di tout moun. Premye janvye 1804, se rezilta yon rezistans esklav yo te fè, e yo te pran anpil tan pou yo te pote viktwa sa a, e nou pale yo. Premye janvye 2023, li pral yon anons pou nou kapab chanje dòd ekonomik politik yo, e pou n avanse vè lavan, e nou di moun yo, kontinye kenbe, kontinye fè rezistans, nou pa pral kite yo tiye nou ak grangou, nou konprann bagay la jodi a. Kenbe la Romanes, ke nou demaske Ariel tou, avèk tout desizyon l ap pran yo, entènasyonal lan, pa konte sa n te konn fè avan yè oubyen yè nou ka fè l jodi a. Pèp la grandi, sitou yon jenès ki entèlijan e ki konprann, ki gen yon dimansyon politik. Ke sa ki.